nèg andeyò. Wi! Yo toujou panse, ebyen yo gen sa k rele lespri ke nèg andeyò. Komedyen Fasil lan pral esplike nou, ebyen sa yon nèg ki soti nan kapital la fè komedyen Fasil la. Yon ti dam bò lakay la ki kite andeyò a, ebyen li ale nan kapital Ayiti. Men lè li rive nan kapital la, ebyen li ansent pou yon nèg nan kapital la. Vant li kòmanse ap gwo. Ebyen li di nèg la, nou prale andeyò. Nèg la di, mwen menm al andeyò? Fi a di wi, nou prale andeyò. Paske li te pi fasil lè m potko ansent lan. E tout jounen pandan bandi ap tire nan kapital la, ebyen mwen te gen dwa kouri epi m fè SSSSS, ebyen jiskaske mwen krible katouch yo. Epi ti dam nan di, cheri, lè fini mwen pa konnen si se paske ti pitit ki nan vant mwen an, e tout jounen li tande bandi ap tire se pow, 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 pow! E ti pitit la tout jounen, li anndan vant mwen, li vire adwat li touf. Epi li vire agoch li touf, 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 touf. Alò, timoun nan depi nan vant, li gentan ap repete sa li tande deyò yo. Alò, li gentan konnen pou li vire adwat, li touf. E pou li vire agoch, se touf, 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 touf. Ti dam nan di cheri nou prale. Alò, kote ou wè depi nan vant lan la e kòmanse ap repete tout son katouch ke l ap tande yo la, ebyen si nou kite l fèt nan kapital la, ebyen kòmanse pran dirijan peyi a se sèl pran yo pral pran zam pou yo mete nan men l ebyen pou yo fè l fè aksyon l yo. Wi! Se sèl sa yo la pou yo fè. Wi, se sèl sa yo la pou yo fè pou jèn yo. Ti nèg la koute ti dam nan. Yo moute machin, ebyen pou yo kite kapital la, pou yo rantre nan nò, nan zòn ki rele Plezans. Men, nan Plezans, gen yon seri de gwo rivyè. Alò, pou janbe rivyè sa yo, fòk ou retire bagay nan pye w, osinon, gon yon seri de ti wòch, ebyen pou w ap sote tankou se krapo, plap, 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 plap. Pou w travèse. Anpil fwa, gen anpil moun tou, pandan y ap sote ti wòch yo a, epi yo gen dwa glise, ebyen yo tonbe nan dlo a, yo mouye. Ebyen, nou konnen, yon lòt fwa ankò, Leta nan peyi Dayiti p ap fè travay li. Epi, lè yo rive lòt bò dlo a, ti dam nan retire bagay ki te nan pye l la, li travèse dlo a. Misye rete lòt bò dlo a, e tout moun ki parèt, e sa k pa ka sote ti wòch yo, yo retire bagay nan pye yo, ebyen pou yo travèse. Tan ap pase, misye pa janm fè okenn mouvman pou li travèse. Ebyen, men mwen menm ki te lòt bò dlo a, mwen di sa k ap pase misye konsa? E pandan m kanpe lòt bò dlo a, epi ti dam nan parèt bò kote m. Li di, Fwasilon, silvouplè, èske w ka rann mwen yon sèvis? Mwen di, nou pa gen pwoblèm, se Ayisyen ak Ayisyen nou ye. Si se yon sèl m ap ka rann li. Alò, si se de, m te gen dwa gen difikilte pou m te rann li, men se yon sèl sèvis ke w mande m, m ap ka rann. Ti dam nan di, Fwasilon, mesye m avèk li an, li lòt bò dlo a. Misye gen yon gwo difikilte. Alò, li pa abitye, li pa ka sote ti wòch. E lè fini, Bagay ki nan pye la, li pa ka retire. Ebyen, mwen ansent, mwen pa ka pote l sou do m, èske w ka pote l pou mwen pou li travèse rivyè a? Mwen di, ki difikilte ke ye? Li di, non, fasil non. Alò, ou menm ansanm avèk li se gason, gason, lè w rive lòt bò dlo a, ebyen, w a poze l kesyon sa. Alò, lè m rive lòt bò dlo a, mwen di, misye, sa k pase w? Tout moun ap travèse, ou pa janm travèse. Ann ale, m ap kenbe men ou, ebyen, w ap woule ti wòch. Li di, en en, m pè m pa tonbe. Mwen di, poukisa w tou pa retire tenis la nan pye w? Li di, en, fasil non. Si m retire tenis sa la, pa gon moun k ap ka rete pre m. E pa gon mouch tou k ap ka rete nan zòn nan. M di, mezanmi! Nèg kapital la, sa k pase w? Poukisa w kite pye w nan koulè eta sa ke ye a? Li di, monchè, fasil non. Nou gon koulè pwoblèm dlo nan kapital sa. Alò, pou w achte yon ti bokit dlo, se yon pakèt kòb. Alò, gen de pafwa, lè w achte ti bokit dlo, e pa menm ase pou w benyen, pou w bwè, m pa ta di w se tenis ki nan pye m la, m ta ravi. Alò, mwen vire do mwen, mwen di misye li mèt moute sou do mwen, m ap travèse rivyè a. Men, se yon rivyè ki tèlman long, ebyen w ap pran kenpòt 10 minit pou w ap travèse rivyè a. Lè m rive nan mitan rivyè a, epi li di Fwasinon kanpe, kanpe, kanpe! Kanpe, Fwasinon, bon m di w kanpe ou pa kanpe. Men m t avèk yon vitès, e si m te kanpe toudenkou, ebyen, li te ka domaje senti mwen. Mwen kanpe. Lè m kanpe, mwen di sa k pase w? Li di Fwasinon kanpe, monchè. Mwen santi m pile yon bagay anba pye m ki glise. Mwen di w pile yon bagay anba pye w ki glise? Mwen di pa fè m bagay konsa tande papa. Mwen di se mwen ki pote w. Ou santi w pile yon bagay ki glise anba pye w. Mwen di desann. Di w Fwasinon sa w di. Mwen di desann monchè. Ebyen lè misye pa vle desann mwen lage l nan mitan rivyè a. Epi li di Fwasinon sa w fè la Fwasinon? Mwen di w konn sa k pase? Nan kapital la w pa t di w gen pwoblèm dlo pou lave bagay ki nan pye w la? Mwen di pwofite lave bagay ki nan pye w la tande.